Men rete, kòman m fè vin ka Plezido granm maten sa pou m pa jwenn li? Piga se dòmi l pa dòmi nan kay la non. Ou kwè Plezido ta gen moun deyò? O, bagay sa fò m mennen yon ti ankèt sou li wi. M pa ka konprann menm. Genlè fò m vin la pi souvan. Paske ou mèt wè m lage Plezidò lib konsa, se li menm mwen renmen wi. Youn nan rezon ki fè ke m pa chwazi rete nèt a Plezidò, se paske Plezidò manke mwayen. S on chwa m fè pou m ka byen okipe Cholen. Paske dòk la li menm li gen mwayen, non sèlman s on pwofesyonèl l ap travay l ap touche kòb, anplis li gen madanm ni lòt bò k ap voye kòb ba li tout tan. M oblije fè on chwa. Men si gen yon moun kè m renmen vrèman, li rele Plezidò. E sa fè plizyè ane depi m ansanm a Plezidò, chak tan m ale kite l, m toujou jwenn yon rezon kanmenm ki pou fè m tounen kote l. Sa vle di, mwen menm avèk Plezidò, ta sanble nou endispansab youn pou lòt. Epi w konn sa k pi bèl la? Li pa janm refize m. Malgre tout sa m fè Plezidò, bon, m mèt vire m ale kite l mal. Epi depi m retounen sou do pye l, li resevwa m kòmsi pa t janm te gen anyen. Sa vle di pou mwen ke Plezidò renmen m anpil tou. E se pa yon nèg pou m pèdi non. Fò m mennen ankèt pou m konnen èske Plezidò se pa yon lòt moun li genyen. Si pou m aranje m pou m pi kole sou li, pou m ka pi kole sou li. Paske nèg sa se pa yon nèg m vle pèdi menm. Ah, men misye resi ap parèt. M pral pase misye yon tès la. M pral eseye wè si m ka bat vant li pou m konn tout bagay. Bonjou Plezidò, kòman w ye cheri? Apa m pa wè w menm, m ap tann ou yon bon ti moman la wi. Ou te leve bonè jodi a? Hum? Bonjour ti Choline, ki mirak? Ou pa konn pase kote m bonè konsa non. M pa t espere sa, m vrèman pa t espere vizit sa. Men w pa t ap jwenn mwen jodi a non paske m te leve bonè maten an, paske m gon patnè m lòt bò a la ki t ap prete m on kòb, m te leve pou m al chache l nan men l paske misye dabitid li toujou leve bonè paske se chofè kamyon l ye, lè konsa yo pati bonè yo menm. Si m pa leve bonè, donk m la pou m rankontre misye jous demen maten ankò. Ò m bezwen kòb la jodi a, il fallait ke m t al pran l nan men l kanmenm. Kòmsi la ou menm Plezidò, menm kòb pou mennen m al shopping se prete pou w al prete l? Kilè w ap fè yon efò? Ou t al chache travay la, m ta renmen w jwenn travay wi. Oh, Choline, sa w di konsa? M di w m sot chache yon kòb nan men yon moun, kounye a w di m se kòb m sot chache pou m mennen w al shopping. M te gen kondisyon pou m te mennen w al shopping? Sa w ap fè m konsa, Choline? Fè respè w avè m tande, machè. Poko, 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 m pa konprann. Kòman fè w di se pa pou mwen an Plezidò? Kòmsi la w gen lòt fanm w ap okipe a kòb ou? Sa vle di Choline, depi m gon kòb nan men m se pou bezwen pa w. Mwen menm mwen pa gen anyen m bezwen achte pou tèt pa m. Ou brav wi. Mesye wo. An menm sa w pa t konnen tou Plezidò. Lajan gason se pou fanm li ye wi. Se lè w fin bay fanm nan kòb la, li menm l a konnen kisa l ap achte pou ou. Oubyen l a konnen ki kantite l ap ba ou kòm kòb pòch. Men apre sa, ou pa gen pouvwa sou kòb la non. An se mwen k pou aprann ou sa Plezidò. Enben si e pou sa, gen anpil pou w ta aprann mwen toujou. E domaj tèt mwen twò di, mwen resi p ap ka kenbe leson sa yo. Enben pou wè sa cheri, ou oblije aprann yo wi. Paske mwen menm ti Choline, m p ap vin ret avè w konsa non. Si w vle m kite dòk la pou m vin jwenn ou, ou oblije konnen kòb ou se kòb mwen l ye. Se kòb pa m ki pa kòb ou. Paske fanm pa janm gen kòb. Oh oh mezanmi, gad ki lè l gentan ye? Epi m pa t pati pou m te fè tout tan sa la non. M kite Cholen lòt bò a pou jwenn lè konsa l gentan leve wi. Si l leve l pa jwenn mwen la pitit, se gwo zen l pral fè avè m wi. E konnen w pa konn ti gason sa. Epi tou pou m pa bliye di w sa, li lè pou achte 2 grenn chèz mete nan kay la tande. Pa ka tout tan m ap vin la se atè pou m ap chita. M p ap pran sa nan men w ankò tande Plezidò. Pa fè derespektan w avè m ankò Choline. Avan yè la m sot pran 4 grenn mete anndan an la. Ou pa t antre ou pa wè yo, men yo anndan an. Ou te resi fè yon efò, bravo Plezidò, bravo! Enben degaje w ale non Choline. Oh oh, sa se pa Choline? Oh mezanmi! Anmwey prete m sekou, men zwazo pati a pitit mwen an, anmwey mezanmi ede m!